Gen de gwosè yon moun genyen, li sanse nul. Gade mesye sa menm bèf lan pa ka desann. Vai. Ou não que ele caiu dentro da piscina de roupa ensaboada. Tèt chaje. Mwen poko janm sezi konsa. Zanmi, gade zye nèg la nan bòl espageti an. Men misye manje anpil. Gad gwosè vant li. Vai. Ou não que ele caiu dentro da piscina de roupa ensaboada. É só um pouco, né? É, irmão. Mandei pra mim, mandei pra mim. Moun yo mechan tou wi, yo konn nèg la pa ka desann pou kòl yap dil desann. Mwen salye chak moun kap gade ti videyo sa, m swete ke nou te renmen videyo a e ke nou te vrèman divèti nou de li. E map pwofite okazyon sa pou m salye nouvo abòne m yo, mwen di nou mèsi le fè ke e nou vin fè pati de grand fanmi sa. E m swete ke nou pran le swen avèk le tan de fason aske pou nou pataje videyo yo, se sèl fason nou kapab ede m e se sèl fason tou nou kapab pèmèt yon lòt moun wè chanèl lan. E konsa m panse ke e chanèl lan ap grandi. Mèsi anpil avèk ansyen abòne m yo. E mwen di nou mèsi anpil pou fidelite nou. E mwen gen anpil, anpil, anpil love pou nou. M swete Dye akonpanye nou nan tout sa ke n ap fè. M swete ke Bondye beni fanmi nou e beni aktivite nou tou. E m gen yon kesyon e pou medam yo sitou. Si tout fwa ke nou ta gen yon nèg ki nan gwosè sa, si l malad nan men nou, kisa ke n ap fè? E si tout fwa ke tou e lòt mesye sa ki manje anpil konsa, nou ta gen yon nèg konsa, kisa ke nou t ap fè? Pa bliye kite repons lan nan yon kòmantè. Mèsi anpil, orevwa, n ap kwaze nan yon lòt videyo.